M ap di bonjou, bonswa ak tout fanatik, tout moun ki kolabore ansanm avèk Flanbo 9 Kenedji Production. Pa lòt sòsò li ye. Bon, jodi a m santi m kontan pou m retwouve nou, paske sa fè kèlke tan, sa fè bon ti tan ke m wè ke tout aktivite bloke sou entènèt la avèk pwodiksyon an. Bon, jodi a m vin pote koz la ban nou, ok. Sipè branche yo e lòv fans nou yo, ok. Fòk di nou byen sa. Jodi a fè m 10 jou, jodi a fè m 10 jou depi ke m fè aksidan. M fè aksidan moto, ok. Sa fè m lopital depi aksidan an tout 10 jou ke m lopital. M pa choke dirèkteman, ou konprann. E men madanm mwen te frape trè mal. Madanm mwen te frape trè mal. E yon aktris ki konn jwe sinema avè nou sou non Milly. Li choke, li frape trè mal, li opere. Jis a fè m 10 jou depi m pa lakay mwen. Sa vle di, se rezon ki fè tout pwojè yo kanpe sou rezo sosyo an, ok. E yonn nan rezon ki fè tout pwojè yo kanpe. M te pale avèk Christy dimanch lan. Pastè Christy ki te di sa ke bon, li ta va kontinye fè ti travay ansanm avèk moun yo, bon, m te di l travay. Bon, sa pa rive fèt. Konn se mwen ki pou fè tout bagay yo. Montaj se mwen. E ekri a se mwen, tout bagay se mwen. Konprann? E pou plas ke m jwe nan Danre Malè a ankò, nou ka remake feyton an gen nenpòt mwa depi l kanpe. Sa fè anyen pa ka mache. Ok. M espere ke nou pran yon ti pasyans, paske nou konn vrè rezon an, pran yon ti pasyans. E pa kanpe nou kanpe, e pa sige nou pap sige travay, men se yon koz. Ok, se yon aksidan, aksidan te trè grav. Jounen jodi a, men kote m ye, m poko konn kilè m ap prale lakay mwen ditou. E lè m rive lakay mwen, m pap ka kouri al travay e rapid. Konprann? Sa vle di m pa konn ki jou, ki dat n ap retounen sou beton an. Men kanmenm m ap tounen, ok. Kanmenm m ap tounen sou beton an. E Kenedji nan kay la. Ok. Kenedji nan kay la. M espere tout fanatik mwen yo byen, yo anfòm. Byen se vre sa pa anfòm bò kote pa m, paske m gen pwoblèm. Konprann? Men sèl mwen k pa anfòm lan. Li pa bezwen pou nou tout pa anfòm. Konprann? Antouka, m renmen nou anpil. E rete atantivman, tann pwojè yo, tann rès bagay yo k ap vini an. Konprann? E paske m kòmanse yon pwojè deja. M espere ke l fini an byen. Men pou le moman la, nou pa ka travay. Se youn nan rezon k fè nou pa ka travay, se aksidan an. Ok. Madanm mwen te trè grav. E m Sendomeng. Prèske tout moun ap travay. Tout moun ap travay. Nenpòt jan se mwen k pou blo aktivite m. Ou konprann? E mwen k pou fè yon ti kanpe aktivite m ap mennen pou m ka ret lopital la ansanm avè l. M fè aksidan tou, men m pa tèlman frape pase sa. Paske se mwen k fè tout kouri monte, tout kouri desann yo, sa vle di, aktyèlman la, tout jounen lopital m fè, raman m al lakay mwen. Konprann? Raman m al lakay mwen. Antouka, m espere ke nou rete tann nou atantivman, ke n ap vini avèk rès pwojè yo e kontinye travay. Konprann? Sa byen. E ke Bondye beni nou, ke nou pataje live la pou tout sa ki abitye swiv nou. E pataje live la, pataje, paske se pa fot nou. N ap vini, ok, n ap vini. M renmen nou anpil. E one love, pa gen pwoblèm. Tchaw, n ap kraze kwaze pou yon lòt randevou. Si gen pi mal, M ap fè nou konnen, m ap raple nou si ta va gen pi mal, ok? Pa gen pwoblèm.